Kominote ayisyen an nan Meksik, nan vil Tijuana, Baja California, kòmanse jwenn anpil kritik parapò avèk yon gwoup ayisyen ki te lwe yon espas pou yo te kapab fè yon pwogram. Ebyen, pandan gwo mizik t ap fèt andedan, nou tout konnen deja ayisyen se yon nasyon ki renmen plezi. Ebyen, pandan gwo mizik t ap fèt andedan, kèk kout dwèt te fèt. Ebyen, lapolis te debake nan lokal la, yo te kanpe pwogram nan e yo menm arive fèmen lokal la. Ou menm k ap gade videyo sa ret gade jiska lafen. Ou menm tou ki poko abòne avèk chanèl YouTube lan pa neglije fè sa, sou chanèl sa w ap jwenn anpil bèl videyo k ap enterese w sou li. E pa bliye objektif mwen sou chanèl sa se pou m kapab enfòme w de tout sa ke w pa konnen. Ou menm ki bezwen enfòmasyon ou kapab ekri m lè w vle lè t fè w plezi, nenpòt lè m wè mesaj lan m ap fè w repons kanmenm. E si tout fwa ke w wè m pako fè w repons pa bay tèt ou pwoblèm, nenpòt lè m wè mesaj lan m ap fè w repons kanmenm. Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Wisner Delcius, m ap viv Meksik, Tijuana, Baja California. Ou menm k ap gade videyo sa, ki renmen travay la, ki ta renmen sipòte m, kòman w kapab fè sa? Pase sou chanèl YouTube mwen an ki se Wisner Delcius. Gade kèlke videyo epi abòne avèk chanèl la. Lè ou fin abòne, asire w ke ou peze ti klòch notifikasyon an. La nenpòt lè m lage yon videyo, videyo sa pral jwenn ou otomatikman. Se sèl fason ou kapab ede m fè travay sa. Pou m kòmanse avèk videyo a, nou tout konnen deja parapò avèk maladi an k ap ravaje mond lan, se 3 peyi ki plis frape nan Amerik la. Se Ozetazini, Brezil, Meksik. Ebyen jiskaprezan la tèlman maladi an ap ravaje isit lan nan peyi Meksik, gen anpil biznis ki fèmen paske leta pa ba yo otorizasyon pou yo fonksyone. Ebyen lapolis te debake nan espas sa kote ayisyen yo menm yo t ap fè gwo mizik, pran plezi, kote yo te reyini plis pase 60 moun, ebyen lapolis te arive kanpe pwogram sa. Ebyen isit lan yo pa otorize plis ke 10 moun reyini yon kote. Ebyen jiskaprezan la gen anpil konpayi ki fèmen, gen anpil biznis ki fèmen. Ebyen yon gwoup ayisyen ki t ap òganize yon pwogram, ebyen kèk kout dwèt te fèt sou ayisyen sa yo. Ebyen lapolis debake nan lokal sa kote ayisyen yo t ap pran plezi, fè gwo mizik, bwè, ebyen yo arive kanpe pwogram nan e yo menm arive fèmen lokal la kote ayisyen sa yo menm yo t ap fè pwogram sa. Ebyen s on sèl bagay k ap pale sou tout rezo sosyo yo e yo menm di medam ayisyèn yo ki te nan pwogram nan menm ofri polis yo pou danse ansanm avèk yo nan fason pou yo te kapab kontinye pwogram nan. Se sa ke yo fè soti nan nòt ke yo te sòti a. Ebyen depi lè sa a s on sèl bagay k ap pale sou rezo sosyo yo. Ayisyen pa respekte règ otorite yo bay, ebyen non fason pou yo kapab konbat avèk maladi a. Ebyen anpil moun fè bon kòmantè e konsa tou gen anpil moun ki fè move kòmantè. E gen anpil kòmantè meksikèn yo fè, yo di lè yo wè ayisyèn yo nan lari yo serye, yo panse ke yo pa renmen de jan pwogram sa yo. Pa egzanp, isit lan, malgre e pa bon medam meksikèn yo bon, men isit lan, yo pa renmen mete ti bout rad kout. Isit lan, depi se yon fi ki mete ti bout rad kout, yo toujou panse ke se moun k ap tcheke. Ebyen, se sa k fè isit lan, yo pa renmen mete ti bout rad kout, ou toujou jwenn meksikèn yo, yo abiye avèk rad nòmal sou yo. Konsa tou, gen anpil moun ki fè bon kòmantè, ki di bon, se nòmal Ayisyen yo menm yo kapab defoule yo tou. E konsa tou, gen anpil moun ki fè anpil vye kòmantè, ki di se pa moman pou Ayisyen yo ap reyini tout kantite moun sa yo nan yon ti espas ki pa ase gran pou yo resevwa tout moun sa yo. Ebyen se tout enfòmasyon mwen te gen pou nou jodi a. Avan ke m fini videyo a, m ap raple nou fòk nou fè anpil atansyon avèk moun k ap mande nou kòb pou fè nou jwenn viza Gwatemala a. Ebyen nan moman sa m ap pale a la majorite Ayisyen k ap viv nan Tiwana sou dout pou y al fèmen pandan 100 jou nouvo prezidan ameriken an bay la. Ebyen ou menm ki gen kòb ou, pa lage l nan men yon moun ou pa rekonèt e fè anpil atansyon avèk kòb ou pou pa pèdi kòb sa. Pliske mwen menm objektif mwen sou chanèl sa se pou m kapab mete w nan bon chemen. E sa ke m ap di w lan mwen pa ba w yon obligasyon pou kwè m, se si w vle. Kòb ou se pou ou kapab fè sa w vle ansanm avè l. Men pliske mwen menm objektif mwen sou chanèl sa se pou m kapab mete w nan bon chemen, ebyen mwen esplike w kòman sa ye. Kounya se ou menm ki pral deside kisa w vle fè ansanm avèk kòb ou. E anpil Ayisyen kòmanse kite Tiwana pou y al fèmen pou yo kapab antre Ozetazini. Ebyen ou menm fè atansyon, fè atansyon, fè atansyon, atansyon pa kapon. Pami foumi ou pa kapab idantifye mal e femèl. Ebyen kounya se ou menm ki pou fè atansyon avèk kòb ou a, pou konnen kiyès ou vle bay li nan men ki moun ou vle lage l. Mwen menm m ap toujou la pou m mete w nan bon chemen an. Men s on sèl bagay ou kapab fè pou chanèl sa a, se pataje l, envite yon zanmi w, envite yon fanmi w vin abòne avèk chanèl la. E yo p ap regrèt ke yo te fè l. E sou chanèl sa a, y ap jwenn anpil bèl enfòmasyon k ap enterese yo sou li. Envite zanmi w, envite fanmi w, e pataje videyo yo lè m lage yo. Pataje yo sou Messenger, pataje yo sou WhatsApp, pataje yo sou Facebook, nan fason pou kapab sipòte travay sa a. E mwen menm m ap toujou la pou m pote bon jan enfòmasyon pou ou nan bon ti mamit. M ap di mèsi avèk tout moun ki t ap gade videyo sa a. E m ap di mèsi avèk tout moun ki deja abòne avèk chanèl la. Ou menm ki poko abòne a chanèl la, pa neglije fè sa. Sou chanèl sa a, w ap jwenn anpil bèl videyo k ap enterese w sou li. Se tout enfòmasyon mwen te gen pou nou jodi a. Ou menm ki te pran san w, ki te pran tan w pou gade videyo sa a, m ap di w mèsi anpil, ke Bondye beni w. Ou menm tou ki poko abòne avèk chanèl sa a, pa neglije fè sa. Sou chanèl sa a, w ap jwenn anpil bèl videyo k ap enterese w sou li. Ou menm ki te pran san w, ki te pran tan w pou gade videyo sa a, ke Bondye beni w, a la pwochèn.